E pastè, avan w ale, e donk, anpil enkyetid ki te genyen, se pou kesyon sante w, lè nou konnen ke w soufran, prè de 22 jou nan men ravisè yo, san medikaman, donk la main divine était là. Se Wi, m ap di nou sensèman, je veux être très sincère avec moi-même, avec le monde qui m'écoute en ce moment. E moun, alò m ap di w sensèman, lè yo pran m nan, j'étais avec ma femme, m t ap al legliz, j'étais Sentsèn yon premye dimanch, e m ap sòti nan zòn lakay mwen avan m pran ri a, kote ke mwen ta dwe ale legliz lan, epi mwen wè machin nan vin anfas mwen, mwen t ap mache dirèkteman sou li, men lè ke m wè ke l pa bouje, m oblije pran yon lòt ri, epi l kwaze devan m, yo kanpe 4 mesye de fanm, yo di desann machin nan. M kanpe, epi yo vini ouvè pòt machin nan, yo mete m atè, pa britalman, avèk anpil souplès, epi gen youn ki te di, je m'excuse, e pran madanm nan tou, men gen youn ki di non, kite madanm nan. Yo antre nan machin nan, yo verifye, epi yo etenn machin nan, yo kite madanm mwen. Men erezman madanm mwen te konn kondwi, li te gen dwa, li te gen tan, gen posiblite pou l te kapab retounen lakay li, Bondye te ba l fòs pou l te al anonse sa legliz lan tou. Epi se konsa yo te pran m, yo ale avèk mwen. Zye m bande, e m pa t vrèman kapab idantifye ni zòn, ni kwakseswa. E se si pandan tout jounen an, zye m te bande, m pa kapab di nan men kiyès m te ye, nan men kiyès m pa t ye. Men sensèman, je veux dire ça, yo te trete m avèk anpil respè, avèk anpil onè, ke m pa t atann sa e m pa t panse yo te nan nivo sa. M pa konn si se paske se mwen menm. Men sensèman, yo te trete m avèk anpil respè, anpil onè. Aprè midi, m pa t pran baz pou di ke yon kote m te ye, m te ka wè moun. Paske moun mwen te ka wè, se 4 moun lè yo te pran m nan, paske m pa ka idantifye yo tou, avèk yon chèf ki te vin pale avèk mwen, ke m pa konnen, paske zye m bande, m te chita lò machin, nan enpas la, m fè tout jounen an, aprè midi byen ta, e li potko fè nwa, epi yo te pati avèk mwen. Bon, j'avais l'impression que yo pati avèk mwen, se lakay mwen yo te pral mennen m. Men malerezman, m t al yon lye ke enkoni, e zye m bande, e prè de 3 zèdtan edmi machin ap monte mòn, epi lè m rive kote a, yo mete m atè, paske machin pa t ka fè wout lan, epi pou m mache anviwon 20 a 25 minit, 30 minit, pou m te rive yon kote antre avèk mwen nan yon raje. Alò nan nwit lan se sa sa te ban mwen, lè m vin, lè l fè klè, epi m vin rekonèt se yon jaden ke nan yon ti kay yo te mete m. Donk yo pa t trete m mal, men se fason ke mwen te loje an te enpe di. Wi, non, yo te debande zye m, yo te mare m, men m, pye m, eksetera. Donk se konsa li ap pandan 21 jou. Donk moun yo te ofri m manje, lè m yo t ap mennen m tou, yo te fè maten pou mwen. Se mwen ki pa t manje. Pou di ke tout lè m anndan yo ap ofri m sesi sela, men se yon sèl bagay yo toujou pote pou mwen, yo toujou pote dlo ke ki te enposib pou m pa ta jwenn, yo pote. Alò lè m rive nan lye a, m jwenn bwòs dan, m jwenn pat, mwen jwenn menm savon. Donk Bondye te pèmèt ke m te jwenn sa yo pou m te kapab itilize. E m te gen yon sèl rad la sou mwen pandan tout jou a. E yon sèl rad, e lè ke pafwa mwen bezwen fè ti twalèt mwen, alò pati ki sansib, erezman m te vwayaje, m te ale avèk yon mouchwa, e se mouchwa a mouye l pase savon epi pou m kapab fè twalèt kote pli sansib nan kò mwen avèk yon sèl rad, san benyen, epi se la nou te fè tout jou yo san manje. Petèt gon istwa ke m te kapab eksplike, men m pa kwè ke m ap kite l petèt, paske se premyè fwa tou m pale depi ke mwen soti, santi m pa t bon aprè 21 jou san manje, ou ka ryen, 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 ryen. M pa t gen medikaman, m pa t manje tou pandan tout jou. Se pa manje yo pa t ban mwen, m di yo te fè makèt pou mwen. Men se mwen ki pa t manje. Yo vin anndan, yo di m, pastè, manje non, gen bagay. M di non. M santi m mye. Bondye pa t kite kò m te bezwen manje, ni kò m te bezwen kwakseswa. Sèlman sou katriyèm oubyen nevyèm jou a, m pa raple m twò byen, m rive yon kote bouch mwen tankou yon adezif anndan oubyen yon kòl kole e de pati anlè e anba, epi m te santi m pa ka pale. Lè m fin bwose bouch mwen, m panse sa pa ranje. Sa pa t ranje, m te di Bondye, kisa pou m fè? Bondye di m bwè yon ti dlo. Lè sa a, m vin reyalize kò a bezwen dlo. M ap tou bay yon konsèy ak tout oditè nou yo k ap tande nou, si tout fwa ke nou ta gon moun malad, pa janm neglije, menm si l pa kapab ouvè bouch li, ta gon ti dlo nan bouch li, l ap bon pou li. Paske lè kò a vin sèk, sa ap fè trè mal pou li. Se sa, chak maten, mwen leve, yo te toujou achte dlo trete pou mwen, boutèy dlo, e Koligan k ap pi gwo yo, epi chak maten m bwè 3 ou 4 gòje dlo. Donk se konsa li a te ye pou mwen pandan 21 jou. Men Bondye la mwen menm, sa ki enposib yo, Bondye rann yo enposib paske lè le Dieu de l'impossible. Se pou m te kapab jiskaske jou a te rive. Alò destine m nan sans sa a, m pa t la pou m te tounen. Men Bondye fè m tounen. Paske priyè yo te anpil, anpil moun t ap pale pou mwen e nou di Bondye mèsi. E gras a Dye jodi a, Je suis vivant, je suis là avec ma femme, mes enfants et mon ministère. Alò m ap di jiskaprezan m poko janm, m poko janm an mezi pou m kapab al remèsye legliz kote Bondye mete m ap prezide. M poko janm kapab, men m panse sante a vini byento pou m kapab reprann aktivite ministeryèl mwen pou la gloire de Dieu.